se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Jodi a, nou pral fon ti pale de jèn demwazèl, si w pa remake 6 bagay sa yo lakay yon jèn gason, pa rantre nan relasyon ansanm avè l, pa fòme fwaye ansanm avè l, pa bati oken pwojè ansanm avè jèn gason sa. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Non pa mwen se Pierre Macdonald, prezantatè Show Ok. Se yon show ke nou kreye pou nou kapab rete an koneksyon ansanm avèk kominote ayisyèn nan. Sou show sa, ou kapab jwenn la byenseyans, w ap jwenn savwa viv, w ap jwenn de konsèy pou kapab mete relasyon ke w ladan l lan, pou kapab mete an bòn e di fòm, pou kapab gen yon bon mantalite blende pou kapab avanse nan relasyon ke w ye. Jodi a, san pli tade nou pap pran tan, n ap rantre nan sijè a dirèkteman. Si tout fwa ou menm ou nan yon relasyon, jèn demwazèl, ou pa remake si siy sa yo, si siy sa yo pa prezan lakay jèn gason sa, pa rantre nan relasyon ansanm avè l. Se sa k fè pou nou pa di pou pita pa pi tris. Paske konn gen yon degre ou rive nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, m ba w garanti, ou plis anvi rete ke w kouri. Ou vin gen seri de bagay k ap pase w, ou vin gen seri de gran angajman ou deja pran nan relasyon sa, enben si tout fwa ou te gentan konnen jan de konsiy sa yo, yo t ap fè w di byen. Enben se pou rezon sa ki fè jodi a nou pran desizyon pou nou kapab fè videyo sa. Premye bagay, lòske ou nan relasyon ansanm avèk yon jèn gason, si tout fwa ou nan relasyon ansanm avèk yon jèn gason, jèn gason sa pa gen respè pou ou. Demwazèl, pa rete nan relasyon sa. Paske respè se yon bagay ki pral fè relasyon an grandi, jèn gason sa ap konnen kisa ke l dwe di w ak kisa ke l pa dwe di w. Paske dèfwa, ou konn ap gade moun sa ke w nan relasyon ansanm avè l la, ou konn ap mande èske se nan yon relasyon ke w ye, tèlman moun nan pa gen kenn respè pou ou, li di w nenpòt bagay ki sanble pou pa ta menm ka imajine pou te di moun. Men pa etonan dèfwa nou toujou rete nan relasyon sa yo, nou di ke yon jou kanmenm la chanje. Dezyèm bagay, lòske w nan yon relasyon ansanm avèk yon jèn gason, pou pa rete ladan l lòske w remake siy sa, se lòske moun sa ap fè agresyon sou ou. Sa vle di ou pa ka nan yon relasyon, lòske w gade moun nan konsidere w tankou se yon timoun, li leve men sou ou nenpòt lè ki fè l plezi. Men, èske se nan yon relasyon ke w gen? M te kapab poze w kesyon sa. Èske se nan yon relasyon ke w gen? Relasyon sa, pou kapab di w gen de pwojè, pou pral marye, pou fè de gran bagay nan relasyon sa. Ou nan yon relasyon moun ap leve men sou ou, dèfwa w leve, ou gen se de mak sou vizaj ou, dèfwa moun nan pran yon seri de materyèl li blese w ansanm avè yo. Sa vle di ke, tout fwa si w remake jan de siy sa, pa rete nan relasyon sa. Si tout fwa ou menm, ou pran pòz ou di se damou ou damou pral rete nan relasyon sa, enben pi devan e ou menm k ap wè l. Twazyèm siy lòske ou remake nan yon relasyon ou ye ansanm avèk yon moun, se pu moun sa toujou anndan relasyon an se pou l genyen resipwosite. Ou pa ka anndan yon relasyon, se ou menm ki toujou prè pou fè tout bagay pou moun nan, enben ou menm, moun sa pa janm anvi fè w plezi. Se ou menm ki toujou bay tout gout san w nan relasyon sa, enben moun sa li menm, li toujou kanpe, l ap gade w. Li pa janm fè anyen pou ki fè w plezi, enben se ou menm ki toujou ap trakase w pou kapab fè relasyon sa mache. E jiska mentenan m ap pale ansanm avè w la, si tout fwa ou wè relasyon sa rete kanpe, enben se paske se ou menm k ap goumen pou fè y batay. Pou batay pou relasyon an kapab kanpe, pou batay pou relasyon an kapab grandi. Lòske ou jwenn ou nan yon relasyon konsa, ou pa sipoze rete ladan pou w ap fè pwojè, se lase bòt ou. Paske lòske ou nan yon relasyon, se pou l gen resipwosite anndan relasyon an. Sa ou wè m ka fè pou ou pou fè plezi a, men moun nan li menm li ka chache yon bagay pou l fè w plezi tou. Paske relasyon yo se yonn kapab grandi, yonn kapab rann lòt sèvis e yonn kapab fè lòt. plezi. M pa ka mwen menm tout jounen ke m ap chache de bagay pou m fè w plezi, epi ou menm, se diferan. Enben, si toutfwa ou menm demwazèl, ou jwenn yon jan de relasyon konsa, pa angaje w nan yon relasyon konsa, se la se bòt ou ale! Paske pi devan ou pral gen pwoblèm. Ou pral gen pwoblèm pou tout rès vi w. Senkyèm Senkyèm siy, lòske w nan yon relasyon ansanm avèk yon jèn gason, si toutfwa w ta remake ou pa rete, enben se lòske moun sa li menm li toujou prè pou l fè sakrifis pou fanmi, enben ou menm menm li toujou, lòske li gen lajan nan kay la, nenpòt sa li gen, li toujou ap fè w sekrè. Paske pa gen yon konfidans antre nou. Sa vle di, lòske w nan yon relasyon konsa, ou wè moun sa pa fè w konfyans, moun sa pa gen yon minimòm de konfyans ke l fè w, enben, m ap di w, madmwazèl, pa rete nan relasyon sa. Lòske w nan yon relasyon ki pa gen konfyans, ou pa sipoze rete ladan, ou sipoze retire kò w pou w kapab chèche relasyon k ap fè w plezi a. Depi nou nan yon relasyon pa gen konfyans, depi w nan yon relasyon pa gen yon ansanm de bagay pou ki gen yon pwen fò anndan relasyon an pou ki pèmèt lòske nou gen yon bagay ke n ap diskite pou nou toujou yonn gen sekrè yonn pou lòt, e depi nou toujou gen yon konfidansyèl ki toujou rete soude antre nou, enben depi nou pa remake jan de siy sa yo, pa rete nan relasyon konsa. Sizyèm siy pou nou fini, lòske w nan yon relasyon, moun sa ou nan relasyon ansanm avè l la, ou wè relasyon sa pa gen dyalòg ladan l, demwazèl, se chape poul ou pa rete nan yon relasyon konsa. E n ap di ke e dènye siy lan, se li menm ki pi gwo bagay la. Lòske w ap gade, dyalòg se baz tout relasyon. Nan dyalòg, ou ka rive reyalize yon pakèt gwo bagay ou pa t menm espere. Sa vle di, li bon pou ou menm ki nan yon relasyon, pou w konsidere premye baz fondamantal relasyon an, se dyalòg. Si anndan relasyon an pa gen dyalòg, madanm mari, mennaj, pa gen dyalòg anndan relasyon an, se Kawo total. Nou pral nan diskisyon tout jounen, nou ka diskite sèt, men lòske n ap fè diskisyon yo, se pou nou yonn gen konsyans anvè lòt, dèfwa nou yonn konn fè yon lòt yon bagay pa emosyon, enben se a baz de dyalòg, lè nou kouche leswa, n ap al chita ansanm pou nou kapab ap reflechi epi ouvri yon dyalòg pou n ap di men tèl sa ke n sot fè talè a, sa vle di li pa t fè m plezi. Sa vle di lòske gen dyalòg, yon pakèt bagay n ap kapab evite anndan relasyon. Se pwen sa yo ke m te pote pou nou nan ti videyo sa jodi a, pou nou kapab konnen medam, lòske nou nan relasyon, nou jwenn jan de siy sa yo, pou nou pa rete nan relasyon konsa. Paske w pral pase tout rès vi w w ap soufri. Se tande w ap tande moun di ke y ap byen viv nan relasyon. Se tande w ap tande w ap gade vwazen an k ap byen pase nan relasyon. Enben ou menm, Depi oparavan ou pa te janm konnen ki mòd moun pou te rantre nan vi w, pou te kapab mennen yon bon vi. Se tande w ap tande vwazen ap fè bèl womans ke ou menm ou ta renmen viv jan de vi sa yo, enben se ou menm ki te fè erè a ou pa te janm konnen. Lòske w t ap fè chwa a pou te konnen ki jan de moun pou te chwazi pou te kapab viv nan kay ansanm avè l. Paske se pa nenpòt moun. Moun ou renmen. Gen seri de moun ou ka renmen ansanm avè l, men ou pa ka rantre nan maryaj ansanm avè l. Gen seri de moun se zanmi w yo ka ye. Konsa tou gen seri de lòt moun se yon zanmi li ka ye pou ou. E konsa tou gen seri de moun ke w nan yon relasyon ansanm avè l, se sèl bonjou ou ka di l. Pa gen kenn lòt gran pwojè ou ka fè ansanm avè l, paske anndan yon relasyon amourez li gen yon pakèt bèl bagay pou ki anbeli relasyon an. Se toutfwa nou jan nou jwenn jan de siy sa yo anndan relasyon an, pa pran pòz nou renmen moun sa twòp, enben fè tout sa k depan de nou pou nou lase bòt nou pou n al fè wout nou pou n pa rete nan relasyon sa yo. Se trè, se vrèman enpòtan pou nou te kapab te pote jan de videyo sa pou nou. Si toutfwa ou santi ke ou te aprann kèk bagay nan videyo sa ke n sot fè la, enben kite yon like, kite yon kòmantè, konsa w ap ankouraje nou nan fè plis videyo pou n kapab ede w nan relasyon ke w ye a. Se pa paske lè w fin marye, ou pral di konsa, si m te konnen m pa t marye ak entèl, w ap repete de mo ou pral deranje moun sa, e moun sa ka fè gwo atak sou ou paske lòske ou gen se de moun ki mank de dyalòg nan renmen yo, nou pa konnen ki jan de moun moun sa ye, enben nou ka fè gwo eskandal, ka koze menm gwo lanmò. Se te zanmi nou, Frè Donald ki te pote jan de ti konsèy sa yo pou nou. Ale, abòne, pataje l ansanm avèk yon zanmi e fè yon lòt moun ki pa t konnen chèn Show Cœur a pou l kapab vin abòne ansanm avè nou. Je vous aime, à bientôt, n ap kwaze pou yon lòt videyo ki pi bèl pase sa. Nou la pou n sèvi w.